Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen a legzijans e ki rann tout sa ou bezwen a legzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. Salut salut kòman nou ye se zanmiw Elancie Mirvia la vie avou ki tounen back avèk yon lòt videyo depi sou titre videyo a ou gentan wè de kisa mwen vin pale li pa lòt ke tant Nana ak Widiana ebyen tant Nana foure bouch nan dosye Widiana kap fè anpil tole sou entènèt la pou moun ki bliye tant Nana yo tant Nana te konn jwe nan le tourment Le secret kounya lap jwe nan ma seule et unique fille avèk Milova. Ebyen tant Nana te kite mesaj sa sou paj Instagram ni nap wè li poste sou ekran ann fè lecture lan avèk mwen. Tant Nana di mwen pa janm mwen pap janm kontan ni fache ni pran plezi nan sak rive aktris Widiana mwen wè anpil moun ap ri sa. Paske m pa pi bon ni m pa alabri paske m konn voye foto bay mennaj mwen sof vizaj pa m pa parèt konsa tou yo ka jwenn vizaj mwen m pa pran plezi nan mal moun chak fanm gen yon foto bouboun nan men yon nèg yo te renmen nou youn pa pi bon ke lòt. Sa Widiana fè yon gwo bout deklarasyon la e pa manti pa gen yon fanm ki ka di m li pa genyen yon foto bouboun nan men yon nèg ke l te renmen Si si m manti kite l nan espas kòmantè lan sa ka rive pandan ou avèk mari w lan ou pa nan fè foto voye bay gason men pigò di m lè w potko gen mari ou potko marye w te gen mennaj ou pat konn genyen foto bouboun nan men mennaj ou sa se manti si m bay manti demanti m nan espas kòmantè la kòm se pat sa nou te vin pale. Ebyen nap kontinye avèk videyo a. Poun kontinye ann li dezyèm mesaj lan. Li di ankò sispann kritike yonn lòt, 95 pousan fi gen foto bouboun nan men yon moun nou te renmen, nou pyès pa alabri sa ka rive vizaj nou pa parèt petèt Nou ka panse foto a pa la ankò epi pi devan nou wè l. Li di, sispann akize moun pou moun paske w pa t la. Li di, lè yo t ap kriye ou pa t la. Lè gen zen, jis di yo antann yo pou sa fini. Li di, sispann joure manman moun pou moun. Sispann di yon lòt moun betiz pou lòt pandan ou pa t prezan, ou pa t konn kiyès ki te gen rezon. Sipòte moun paw la ak respè san di betiz pou moun, sispann joure moun nan bouboun padon gen bagay la tou. Sipòte yon moun pa vle di fòk ou joure pou li paske tout moun gen defo e kalite. Kite moun yo viv, wap di w pa renmen zen, lè yon moun ekri yon bagay ou gentan wè a kiyès lap pale. Se konsa tant Nana tap eksprime l mes amours pa bliye abòne like kòmante se sèl fason w kapab ede m.